Chevry. Poukisa demann de pwoteksyon sa a, Mesye Espérance? Wi, se paske Youri Chevry ki se yon opozan avèk pouvwa, li anba gwo pèsekisyon politik. E kote ke nan mwa doktòb 2020, lapolis jidisyè te odisyone l. Sou kisa? Yo tande l. E m pa konnen sou ki dosye yo fin tande l, aprè sa li rantre lakay li. Men sa ki vin etone nou, ki vin enkyete nou, alò lè sa se te 8 oktòb 2020, lè yo te tande l la. Sa ki etone nou, ki enkyete nou, kote ke nou wè pa gen garanti pou li o dwa jidisyè, m p ap aprann moun anyen, sa k ap pase anndan aparèy jistis la jounen jodi a. Ou gen yon egzekitif ki se sèl kòk chante e ki fè sa l vle, ki fè menmiz sou tout enstitisyon yo, ki ap fè menas sou sitwayen yo, e menas yo, li mete yo an aplikasyon. L ap pale de egzil pou moun, kote ke li di l ap tire parabòl, li ka fè w fè ti aksidan, li ka fè teke w. E nan dènyè deklarasyon l fè la yo, li pale de moun ki dwe Leta a lajan e ke moun sa yo li ba yon dèle pou yo peye, si yo pa peye, gen pral an egzil e l ap voye manda ba yo. E nou konnen ke prezidan an, se pa li menm ki reprezante Leta lè moun gen obligasyon anvè Leta, se DGI e se lalwa, se lajistis. Enben, sa nou wè, aprè odisyon Youri Chevry le 8 oktòb 2020, le 6 fevriye 2021, e genyen 2 polisye ki ale lakay li, yo kraze baryè lakay li e avèk machin, yo fè machin nan fonse sou baryè a, san yo pa gen yon manda de pèkizisyon de yon jij e denstriksyon. Aprè sa, y ale. Le 8 fevriye 2021, lapolis jidisyè mete yon avi de rechèch kont Youri Chevry. E nan nwit 10, 11 e 12 nan maten, e lapolis jidisyè ap chèche Youri Chevry. Men sa yo fè le 11, DCPJ, yo pran yon jij de pè nan tribinal de pè Petyonvil, se yon dam, li rele Emmanuela Joachim, e yo ale avè, yo pran ni pou y ale e fè pèkizisyon pou y al antre e nan yon kay pou al chèche e Youri Chevry nan zòn Tomasen. E lè yo pran jij la, jij la egzije lapolis jidisyè, ki è nòmal, e manda ke yo gen, yon manda de yon jij denstriksyon, yon manda de pèkizisyon. Enben, e polisye yo, yo menm ki te pran jij la, y ale avèk li, vè 10, e yo joure jij la, vè 10 è diswa, yo lage l nan lari a, paske jij la te refize rantre e kote polisye yo te vle ale avèk li, paske pa t gen flagrans e te dwe genyen yon manda de yon jij denstriksyon. Donk, sa yo pa lòt bagay, se pèsekisyon politik ke yo ye, e jounen jodi a, tout moun wè ke e sa e prezidan an fè sou lajistis la, lajistis la li pa egziste, pa gen garanti o dwa jidisyè, e se menm bagay la pou lapolis. Yon lapolis kraze zo, yon lapolis politik, yon lapolis ki la sèlman o sèvis pouvwa egzekitif la, e sitwayen yo pa janm jwenn polisye yo lè yo bezwen yo. Mesye Espérance, anvan nou ale sou sitiyasyon majistra Chevry nan an Repiblik Dominikèn, kòman yo arete l, etsetera, e avi de rechèch ke lapolis mete dèyè l la, li presize ke enfraksyon ke yo repwoche avèk ansyen majistra a, se asasina, tentative d'assassinat, destruction de biens publics et privés, association de malfaiteurs. Ou menm kòm defansè dwa moun, èske ou te apwoche otorite jidisyè e polisyè yo pou wè fondman dosye sa ki jistifye ke yo mete avi de rechèch la dèyè mesye Chevry? Bon, o wi, nou menm kòm òganizasyon k ap defann dwa moun, lè nou mete yon pawòl sou papye, ou lè nou entèveni sou yon dosye, nou ale chèche konnen dosye a, nou pale avèk otorite yo. Men, fòk mwen di w tou, nan ka sa a, tout demach ke nou fè, nou pa jwenn okenn enfòmasyon. Menm jan tou, se menm bagay avèk lè yo arete 18 prizonye politik, kapab di li. E lè, pa egzanp, yon moun ou komèt yon enfraksyon, oubyen ou fè yon krim, oubyen yon bagay ke lajistis, lapolis repwoche w, enben, fòk yo fè ankèt yo. Fòk yo fèt selon lalwa. Fòk li pa vini sou fòm de pèsekisyon politik. Asavwa, nou pran de fè ke nou relate la. Nou di 6 fevriye, lapolis debake nan yon rezidans ke yo di se kay Youri Chevry, nou kwè se kay li, e lè yo rive, yo pran machin nan, yo fonse baryè a. Yo pa t gen yon manda pèkizisyon. Lapolis jidisyè, menm si w ap chèche yon moun pou detwi, pou kesyon kay ke li detwi, oubyen byen prive, m pa konnen, oubyen asasina, e depi pa genyen flagrans, fòk ou gen yon manda de yon jij. Se pou rezon sa a, lè lapolis jidisyè ap mennen ankèt, lè l arete moun, genyen yon dèle ke li dwe voye dosye a nan pakè. E si lapolis jidisyè bezwen apwofondi ankèt li, lè sa a, yo pa gen lòt bagay pou yo fè, y ap bezwen yon komisyon wogatwa ki pèmèt ke yo fè yon ankèt siplemantè ki pou apwofondi ankèt la, pou yo ranmase plis enfòmasyon. Se menm jan, se menm jan nan ka asasina ansyen batonye a, Monferrier Dorval, ou te kapab wè ke lapolis jidisyè te sezi sou dosye, de dosye a, gen moun li te arete, li voye dosye a, moun yo avèk yon rapò preliminè nan pakè, e se aprè jij denstriksyon k ap enstwi sou dosye a bay lapolis jidisyè yon komisyon wogatwa ki pèmèt ke l kontinye ankèt li. Men, menm o nivo komisyon wogatwa, si w pral antre lakay yon moun, si pa gen flagrans, ou dwe genyen yon manda de yon jij denstriksyon. Paske moun yo lè y ap fè l sa, yo pa gen pouvwa ke yo genyen, se sa lalwa ba yo, se sa konstitisyon ba yo, se sa kòd enstriksyon kriminèl la ba yo, yo pa ka bay tèt yo yon pouvwa ke lalwa pa ba yo. E lè w vin fè sa, li vin eksè de zèl, li vin pèsekisyon. Mesye Espérance, e demach sa yo de demann denfòmasyon sa yo, ki kote ou fè, oprè de ki, de ki enstans ou fè demach sa yo? Sou Non, RNDDH, alò, n ap, il s'agit de la police judiciaire. Donk, pou n fè demach yo, jan mwen di w, nou pa konnen gen yon dosye, e 1, pa gen yon jij denstriksyon ke nou konnen ki sezi yon dosye, de dosye sa a, e ki bay yon manda de pèkizisyon oubyen ki bay yon komisyon rogatwa. Se nan polis jidisyè ke n ale. Menm jan lè w wè arete 18 prizonye yo, nou fè 2 jou ap monte desann nan lapolis jidisyè. Lapolis jidisyè pa ba w enfòmasyon sou mesye Chevry? Non. Bon, an jeneral, fòk mwen di w tou, yo pa oblije. An jeneral, lè lapolis jidisyè, fò nou rekonèt sa, yo pa oblije ban nou enfòmasyon. An jeneral, lè lapolis jidisyè ap mennen yon ankèt, e yo, e bon, e se, nou toujou felisite yo e pou sa, e dans le passé pou serenite yo, men sèjousi nou wè yo deraye nèt, wè, avèk, yo deraye nan rejim nan, lè y ap mennen yon ankèt, yo toujou fè l avèk serenite, yo pa gen eleman enfòmasyon nan ankèt la ki konn sòti deyò. Ok. Mentnan, selon laprès dominikèn, yo arete ansyen majistra a avèk 3 lòt moun ki te avèk li, ikonpri 2 polisye, e laprès dominikèn revele ke majistra a te genyen 2 zam nan men li, e nan machin nan, ke li pa t gen dokiman ki te otorize l vwayaje avèk zam sa yo. Ok. Nou menm nan rnddh, nou pa pale avèk ansyen majistra Chevry, ni moun ki te avèk li. Lèt ki nou ekri a, li baze sou sa nou wè ann Ayiti e eleman ke m sot relate la yo, ki montre lapolis e jan y ap aji nan dosye sa a, li vini yon pèsekisyon politik, yo pa respekte lalwa. E se pa mwen, m p ap aprann nou anyen, jan prezidan an avèk ekip li ap fè menas, m p ap aprann nou anyen ke lapolis la avèk lajistis la vin tounen yon zouti, yon enstriman politik nan men pouvwa a. Se kounye la, nou menm nan rnddh, nou pa antre nan fon dosye kisa Youri Chevry te genyen nan men li, e kijan li te rive lòt bò a. Sèl sa nou mande, sèl sa nou di nan dokiman nou an, nou di ke men sa k ap fèt ann Ayiti, yo dwe ba l pwoteksyon paske jodi a, ann Ayiti, moun ki pa dakò avèk pouvwa sa a, li pèsekite w sou tout fòm. Donk, e pouvwa a gen lajistis la nan men li, li gen lapolis la nan men li, li fè sa l vle avèk li. Ou wè? Donk, men, Mesye Espérance, kòman yo ka akòde pwoteksyon avèk yon moun ki komèt pratikman 2 enfraksyon, si nou konprann sa laprès dominikèn revele a, travèse teritwa la de manyè ilegal epi tou vwayaje avèk de zam ke l pa gen otorizasyon pou l vwayaje avèk yo. Trè byen, trè byen. Mwen menm, m ap di w, m pa ka ni konfime, ni enfime ke Youri Chevry avèk moun ki te avèk li te genyen objè nan men yo ki fè yo komèt yon enfraksyon oubyen soulve yon krim sou teritwa dominiken an. Lè n ap pale de, pa bliye non, lan lèt rnddh voye bay minis afè etranjè dominiken an, nou pa mande yo pou yo libere Youri Chevry avèk moun ki avèk li san kondisyon. Nou pa di nan lèt la tou dominiken yo pa gen dwa tande l. Nou pa di nan lèt la tou ke Youri Chevry pa an kontravansyon avèk lalwa dominikèn. Se pa sa nou di. Nou relate sa k ap pase ann Ayiti, nou pale de reyalite peyi a, nou di pwoteksyon pou li. Poukisa nou mande pwoteksyon? Lè nou pale de pwoteksyon an, men sa nou vle di. Nou di ke, e jan m di li nan kòmansman entèvyou a, m ap reprann li, jodi a ann Ayiti pa gen garanti o dwa jidisyè. Nou genyen lapolis la avèk lajistis la ki ke pouvwa egzekitif la kontwole li, li fè sa l vle avèk li. Ou ka pran egzanp, ann gade sa k pase samdi, samdi 13 fevriye, kote ke on moun ki enplike nan plizyè krim, n ap pale Fednel Monchéry, ke lapolis arete avèk plizyè plak nan machin ni, menm kote yo fin arete l la, kout fil fèt, ansyen prezidan Martelly voye machin ni, e avèk gang e krache dife, e nan 2 machin, yo ale nan komisarya, e lapolis, polisye yo remèt Fednel Monchéry bay polisye ki nan sekirite ansyen prezidan Martelly avèk gang krache dife. Donk, men peyi ke nou genyen an. E m ka pran yon lòt egzanp. Nou sonje, pandan tout mwa janvye a, e tout mwa fevriye a, jiska dimanch 14 fevriye, enben, tout manifestasyon ki fèt anndan peyi a, lapolis kraze yo, e kraze yo, e yo itilize gaz lakrimojèn avèk tire yo tire sou moun yo, e pou pi piti, ou genyen yon dizèn jounalis, sa se sa nou dokimante, nan zòn metwopolitèn nan, ki viktim. Enben, vandredi 22 fevriye, ou pa, tout moun pa wè avèk zye yo, kote ke G9 sòti nan Matisan, yo sòti nan Site Solèy, yo fè Lasalin, yo moute nan Dèlma 2, Dèlma 4, nan fyèf Babekyou. Se lapolis, wi, k ap sekirize yo. Donk, sa nou di nou menm, nou pa mande dominiken yo pou yo libere Youri Chevry san kondisyon. Nou pa di ke Youri Chevry pa fè yon enfraksyon sou tèritwa dominiken. Nou pa konnen. Nou mande pwoteksyon pou li, lè nou di pwoteksyon an, pa rapò avèk Ayiti, ke jodi an, ann Ayiti, ou pa gen lajistis, ou pa gen lapolis, de enstitisyon sa yo ki se motè demokrasi a, yo tounen yon zouti, yon enstriman politik nan men pouvwa, e pouvwa a fè sa li vle avèk yo. Ok. Anvan nou abòde yon lòt sijè pou nou kapab mete fen avèk antrevi a, ou te, anvan ansyen majistra Chevry te pati ale travèse fwontyè la, ou te pale avè li, kisa l te di w? Avan li travèse fwontyè a, si m te pale avèk li? Wi, wi. Ah, trè byen. Jou samdi 6 fevriye, jou yo t al lakay majistra Fleury, m te pale avèk li. E m pale avèk li,